Mesye, m ta renmen poze nou yon kesyon. Misye pa janm pa yon kesyon dwòl l ap poze, mesye. Ki kesyon l ye la, zanmi? Pale! Kòman ou fè konnen se kesyon dwòl? M deja konnen ou menm depi se di w kesyon, se bagay dwòl ke li ye. Yo, bon m poze kesyon an tande baz. Yo, m ta renmen konnen poukisa 100% fanm blan yo raze tout plim anba bra yo ni anba, epi 90% ayisyèn toujou tout kite tout afè yo ni anlè ni anba. Sa m te di w, m pa di w bagay dwòl, bagay dwòl. Sa pa kesyon dwòl, m jis anvi konnen m. Hey, ban m di w, si misye ap met sans li sou li, l ap tou wè fanm ayisyèn avèk fanm blan gen yon gwo gran diferans. Fanm ayisyèn nan li menm, but li renmen plim li baz. Li renmen plim li anpil anpil anpil, sitou lè mennaj li ap fè ti bagay pou li, men gen, e konsa tou gen tou ki pa renmen plim. Men konsa tou w ap wè gen ki renmen plim. Men ou pa ka konpare fanm ayisyèn avèk fanm blan pou menm bagay. Fanm blan li menm, li pa vle wè sa k rele plim nan menm non yo. Kounya la. Jou w ap pran li a tout vant li nèg kale nan bouch. Yo li pa vle wè bagay sa non yo. Lè w gon madanm nan men w bòdè m, ou gon fanm nan men w bòdè m. Li raze tout pral li yo nèg granmoun, tout sa yo nèg granmoun pou ap fè yon ti bèf ansanm avè granmoun. Pa pale de ti bèf. E ou menm menm? Monchè, mwen menm m pap ba w manti menn. Mwen menm m pa renmen lè fanm yo gen twòp plim nan men yon ti bagay mazoumen, yon ti bagay tou piti. Ou wè sa m di w la? Ti bagay tou piti. Sa vle di ou pa renmen lè moun yo ak gwo gouf bay yo. Non, m pa renmen sa yo. E ou menm, ki tip de fanm ou renmen? Ah mwen ou konnen madanm mwen monchè. Madanm mwen pa wè ti bagay sa a wòz. Wòz, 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 wòz. Wòz nèt. Konsa menm, menm Japon. Ah monchè. Pli mal. W ap wè tout la wòz epi la wòz tout bagay. M pa nan bagay monchè. Bagay k ap blese moun yè. Tèt chaje. E ou menm ki tip de fanm ou renmen? Mwen menm? Bagay serye mesye. Madanm mwen wòz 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 nèt kale. Afè de bay plim nan mesye. Madanm mwen pa gen sa sou kò l menm non mesye. E si l te gen mesye m t ap koupe l pou li. Madanm ou? Wi. M t ap koupe l pou li. Ou pa renmen plim? Non li pa bezwen. Li pa renmen l mwen m pa renmen l tou. E vre men. Bagay serye m ap di w la. Tèt chaje. Ou konn sa m renmen ak misye a menn? Misye, tout ti bagay misye bay manti ladann baz. Manti? Kòman manti a? Tande, de madanm misye l ap pale wi. Nèg la bay manti. Madanm ni wi. Wi madanm misye. Madanm mwen vi prive m wi. Madanm ni wi. Ou bay manti baz. Misye bay manti baz. Misye pa ka di konsa oh madanm li raze tout bagay kòman madanm misye raze a. A men lè w ap menm, lè madanm ou ap menm se konn wè. Mande l poze misye kesyon kòman li fè wè se manti m ap bay. Yo se pa tout bagay nou bay manti baz. Se pwoblèm sa m toujou gen avè w. Non kòman ou fè wè m bay manti? Mesye, m pap ba w manti, sa yon bagay ki dwòl, ki dwòl li ye mesye. Nèg la pale de madanm li, l ap di ke li menm li pa negosye plim devan madanm li, li menm twòp ou di manti. Se konn bagay ou konn prevwa menm. Ou konn wè? Se yon bagay baz. Spesyalman se pou sa k fè m pa fimen madanm mwen. Kisa? Pou twòp pwa li gen devan. Kisa? Poko, poko, poko. Pale misye, pale, pale misye, pale misye ankò. Ey! Mesye, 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 ey! Bon misye. Ey! Mesye, yo di nou se kare dam nan sa. Yo men, ale, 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 ale!